kòman sa te fè fèt, kòman yo te fè trete m de vòlè. Bonjour, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon story time. Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste, ok? Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi tou pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou p ap regrèt, ok? N ap pati pou videyo a. Istwa jodi an se kote yo te trete m de vòlè nan lekòl mwen. Se yon sòt de rasis li ye tou nan yon sans, ok? Sa k fè m mete l ant parantèz. Rete swiv story time nan jis nan fen, ok? M pral kòmanse esplike nou kòman sa te pase, ok? Kòman sa te fè fèt, kòman yo te fè trete m de vòlè, ok? M al lekòl byen pwòp nan maten, yo vin bay poz, nou pran poz, ok? Nan poz, nou pa fasil manje, ok? Si pou nou manje, se kòm yon ti bonbon, bagay sa yo. And, epi nan dine, yo bay yon poz avan nou al nan dine. De kwa moun sa ap fè bri konsa? Pandan dine an, nou fin manje tou. Men menm tankou m nan yon sans, depi tankou m fin manje, kòmsi m renmen achte yon ti bonbon, yon ti chips e tou. Oubyen yon lòt ti bagay dous. Men m sonje jou sa, se yon chips m t ap achte. Men tankou mwen menm, m pa renmen kòmsi pou m ap achte, m pa renmen kòmsi achte. M toujou voye tankou nou toujou, m toujou ansanm avèk de medam. Nou fè tout segondè nou ansanm. Mwen menm, paske m pa renmen achte nan machin. M ta pral achte nan yon machin ki vann. M pa konn si nou konn machin sa yo. M pa konnen si m ka ekri l, m jwenn yon foto pou m mete l nan ekran videyo sa pou nou. Men tankou yon machin distribitè. M pa konnen si konsa yo rele l. Yo vann bagay anndan, ti bonbon, bagay sa yo, chiklèt e tou. Men mwen menm m ta pral achte yon chips. Epi m pa renmen kòmsi pou m ap achte nan bagay la, pou kòmsi, paske mwen menm m konn ap peze nenpòt bouton. E pa nenpòt bouton, kounye a m achte ladan. Men tankou sa nan lekòl lan, tankou li melanje, fò w peze A, B, epi nimewo e tou. Kounye a m te vin konnen l aprè. Epi nan, paske mwen menm m potko konn achte ladan, m bay kòmsi yon ti zanmi m achte pou mwen. Li mete kòb lan, nou tou lè twa te kole kòmsi ansanm. E sa k fè yo plis di nou sa tou. M ba l met kòb lan, epi nan peze bouton, li met kòb lan, l ap peze bouton pou bagay la desann. Ok, sa m vle an, sa m vle achte an, li peze bouton an pou l desann. Epi bagay la kòmanse woule, epi li kòmsi kanpe. Epi m al eseye, m peze bouton an pou l desann, li pa vle. Lòt ti dam nan al eseye ankò. Li peze bouton an, li pa vle desann. Epi m al kot yon siveyan. M di siveyan, m di yon premye siveyan sa, li di m se pa li k jere bagay sa yo, mande tèl moun. And m al mande lòt moun li di m nan, epi lòt moun nan vini, li menm tou li ka ouvri bagay lan pou l gade. Epi l annik vini di, non, m pa met kòb nan bagay la pou m achte. M di kòman sa, kòman m ta fè al rele w pou m di w bagay la bloke. Kounye a l di m, paske lòt moun konn fè l deja, yo jis bezwen kòmsi vòlè bagay anndan machin nan. M di sa w vle di? Kounye a m fè yon bri, m di non, ou pa ka ap trete m de vòlè. Li pa di anyen, li jis ale. Epi m di, m ale kote yon lòt siveyan. M di, dam nan pale mal avè m e tou. Epi, y al rele l, di poukisa e tou, èske kòmsi li wè m t ap pran yon bagay. Li di wi, paske l wè nou twa te eseye kòmsi pou n ap peze bouton pou bagay tonbe. M di men nou te met kòb, e paske l pa tonbe ki fè kòmsi nou tou lè twa al eseye pou n wè si l p ap tonbe. Epi tou, yo pa vle tande m, m di m pa vòlè, yo pa vle tande m. Epi m ale, m rele papa m. M di papa m yo di m vòlè nan lekòl lan. Papa m di kòman sa pou y ap trete w de vòlè. Nou pa rete twò lwen lekòl lan tou, m gen enpresyon menm ke m te ret lwen, papa m t ap vini. E pa enpresyon, menm ke m te ret lwen, papa m t ap vini. Kounye a, li vin nan lekòl lan, li di m pwouve m ke pitit li an vòlè. Kounye a, li di non, kòman pou m pwouve w sa, yo pa vle. Yo pa vle montre papa m sa. Epi pandan gen kamera. Papa m di, li pa menm bezwen di m si l te met kòb nan bagay la, m konnen l, li p ap janm oze fè yon bagay pou l ap pran bagay nan machin. Ok, se pa pitit mwen yo sa. Epi, nan pale, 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 yo pa vle. Yo pa vle pwouve tou, papa m di l p ap deplase la. Epi, yo rele kòmsi direktè lekòl lan, moun ki ap jere bagay kamera yo etou. Epi yo antre kote sa, papa m. Tankou kote yo met kamera pou yo wè. Pi tout kamera bay lekòl pou yo wè kòmsi kòman sa nan zòn kote m te ye an, nan lekòl lan, pou yo wè si kòmsi m pa t met kòb ak si m te met kòb. Epi nan gade, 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 nan pale, pale, pale tou. Epi yo di papa m dezole paske, ya, nou pa t byen wè, nou pa t bagay. Pandan yo pa t menm al gad kamera menm, yo di m vòlè, m ap eseye pran yon chips ki vann 2 dola. M kite kòb la pou yo. 2 dola e 50 konsa yo. Dabitid, m konnen pou m al di sa paske gen de fwa kòmsi machin nan konn kòmsi defektyez. Li pa vle kòmsi jete sa w mande l lan, malgre w konn met kòb. M konn pèdi kòb. M pèdi kòb plizyè fwa nan bagay la deja. M twouve kòmsi m pèdi twòp kòb pandan m ka di yon moun ki ka ouvri l ban mwen pou m kòmsi pran sa m vle a. Paske m pèdi anpil kòb ladan konsa. E sa k fè m te bay ti zanmi m nan peye l pou mwen pito, paske petèt se mwen ki pa byen fè l. Epi nan gade, yo di papa m, dezole, se yon erè, èske nou vle 2 dola e 50 lan? Papa m di, non, pou nou trete pitit mwen de vòlè pandan l pa vòlè. Nou bezwen ba l 2 dola, nou mèt kenbe l. E sa n te bezwen kenbe l. Kenbe kòb lan, epi yo di, dezole. Apre sa, papa m di yo, paske m pa t vin lekòl la pou premye sa. Papa m pa t vin lekòl nan premye fwa pou sa deja. Paske l te vini deja pou yon lòt bagay rasis ankò. Ok? Li te vini deja. Te gen yon pwoblèm kazye deja. Kazye. E pa kazye bay bagay polis non. Te gen yon pwoblèm kazye nan lekòl lan deja. Papa m te vini. Epi papa m te vini ankò akoz de machin nan. Apre sa, anvan papa m ale, li di li p ap vin lekòl la ankò pou bagay sa yo ankò. E sesi, si Pit Bedjine rele m pou bagay sa yo, m p ap vin pou kò m. Yo di papa m konsa, kòman sa w ap vin pou kò w? Papa m di non, nou fè m mache la pandan pitit mwen toujou gen rezon. Li di l ap vini avèk polis. Yo fè, non mesye, ou pa bezwen rive jiske la etou. Bagay, papa m di non, depi pitit mwen an rele m pou yon bagay ankò, e l gen rezon, m p ap vin pou kò m, m ap rele polis vin avè m. Epi ya, se te konsa bagay la te fini, yo di dezole. E sa k fè m di nou depi kòmsi nou montre yon moun nou pè yo. Sitou Kebekwa. Nou montre nasyon sa nou pè yo. Nan Kanada, nou montre moun Kanada nou pè yo. Y ap fè nou sa yo vle. Ok, y ap fè nou sa yo vle. Men m pa janm pè yo, yo di sa m di si. E pa paske yo gon lòt koulè pase m. Yo gon lòt koulè epi mwen menm m nwa pou m pè yo. M p ap rann yo sèvis. Apre sa, depi lè sa, tout siveyan lekòl yo, tankou madam k ap siveye etou, yo make nou lekòl la. Yon sèl madam ki te renmen nou, li mouri nan kowona. Sèl madam, yon ti dam, yon ti granmoun. Li pa t granmoun, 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 men kòmsi ka nan karantèn yo. Sèl li ki te renmen nou, li mouri nan kowona. Nou twa l te renmen, li te konn toujou ap pase bò kote nou. Apre sa, l di, m renmen lè nou twa ansanm, ban m fè foto pou nou etou. Li fè foto. E pa sou telefòn pa l non, sou telefòn pa nou li fè l. Tout te konn non nou tou lè twa nan lekòl la, sitou mwen menm. Yo konnen m. Paske mwen menm, m p ap kòmsi asepte yo fè m nenpòt bagay. Paske depi w montre yo pè yo, y ap fè w sa yo vle. Donk, ya, se poutèt sa yo te make m lekòl lan, kòm m ba nou istwa deja, tout. tout moun make m lekòl lan. Pa make m, yo jis kòmsi fè atansyon avè m, paske menm yo konnen m pa jwe. Yo fè atansyon avè m ak sa y ap di de mwen, ak kòmsi lè y ap pase bò kote m. Pa sèl pwòf non, men kòmsi elèv tou. Nenpòt elèv pa t konn pale avè nou. Paske nou jis kòmsi diferan de tout lòt elèv yo. E tout istwa sa, yo make n lekòl lan, yo te trete m de vòlè e tou, yo fè rasis avèk nou. Epi ya, donk ya, pa bliye di m si nou te renmen videyo sa. Epi tou, di m si nou sibi rasis deja tou nan kòmantè a. And yeah, pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Nou p ap regrèt. Mwen renmen nou anpil. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo. Bye!.